Bonjou, bonswa tout moun, sa k ap fèt se Lumène. Aswè a nou tounen back lakay ou avèk yon lòt nouvo videyo. Videyo m pote pou nou aswè a guys. Avan nou kòmanse nou di mèsi a tout moun ki gade, ki pataje videyo nou yo e kòman nou ye nan Jezi. Nou anfòm? Pou yon ti konsèy. Ke nou gentan yon fanmi guys, nou gentan yon fanmi, gen de pafwa lè m santi yon bagay ki bon, m ka vin pataje l avèk nou. Petèt, gen moun ki te konnen, gen moun ki pa t konnen, gen moun ki konn sa pou te fè, gen moun ki pa konn sa pou te fè. Pandan m ap pale a, gen moun k ap viv yon sitiyasyon ki bezwen konsèy, konsènan de kòmantè yo. Gen moun ki kite mesaj pou nou. Ok, gen moun ki poze nou kesyon. Nou vle vin avèk yon repons konsa nou ka gen konsèy ladan l tou. Ok. Guys, oh, mwen vin avèk konsèy sa, konsèy sa m pote a, ki sa li ye? Se, ban m bwè yon ti dlo timoun. Ok, e, ya, gen yon moun ki poze m yon kesyon, gen moun ki di m konsa, e, Eske apa de prank sa m fè, kòmsi prank sa m fè sou Barbie yo, kòmsi eske se konsa nou ye nan real life vre? Eske se nan vrè vi an, eske se konsa nou ye? Eske kòmsi m renmen fè sèks, eske m renmen mande Barbie, oswa Barbie renmen mande m? Guys, mwen, jan nou wè m nan, se konsa m tou ye. Nou ka wè m renmen ri, m renmen ri tout bon vre nan real life. Kòmsi mwen menm sa, m pap fòse mwen menm, m pap fòse yon moun, but se Lumène. Se mwen menm. Se mwen menm guys. M ye nan real life. Gen moun ki poze m kesyon, di m konsa ke èske Barbie pap janm panse se yon prank m ap fè sou li paske e konsa nou tou ye. Ban m di nou yon ti konsèy timoun. Pa egzanp, relasyon ou nan yon relasyon, ok? Ou nan yon relasyon. Relasyon sa w ladan l nan e ou gen mari w, oswa w gen mennaj ou, nou dòmi, nou plase, m pa konn sa nou fè a. Moun sa w pa janm di l ou anvi l yon jou. Ok, ou pa janm mande l yon jou. Ou pa janm, e poutèt sa w ap wè, gen yon prank mwen te fè sou Barbie, m ap eseye lè w al travay la, m te fè l retounen an. So, e pa kòmsi yon prank, li se yon prank vre, men se yon bagay m fè nan real life. Ok? Ban m di nou sa k fè m pote konsèy sa ba nou menm tou, ki sa k fè fwa anpil fwaye gen pwoblèm. Avèk yon moun, moun nan pa janm kòmsi moutre mari l jan l ye, jan l santi. Konsa tou, gason pa janm moutre fi an kòmsi jan l santi l, just kote yo pa pale, yo kenbe afè yo nan kè yo. Lè yon moun ap fè, si e ou pa vle fè l, epi li menm li jwenn yon lòt moun ki pou fè l pou li, kisa w vle l fè? L ap fè l. E poutèt sa gen anpil moun, pa egzanp, videyo sa m di nou an, e lè Barbie te al travay, m fè sa anpil, paske sa k fè sa, pa egzanp, m pa gen, m pa pran kòmsi lòt moun pou vin dòmi sou kabann avè m lè m pa la, pou vin jwe nan jwèt mwen lè mari m pa la. Mari m konn pral travay, mwen, si m anvi li, kiyès pou m di m anvi? Say hi. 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 Hi everyone. Hi everyone. You need your bottle? You need your bottle? Yes. Ok, ok. Timoun kesen, kesen, kesen vin nan videyo m nan. Go. Go to Neissa. Follow your sister. Go. Thank you. Go. Se konsa m ye nan real life. Pa egzanp, e poutèt sa nou konn wè anpil fwa, mari nou konn di nou pral travay, epi li pa al travay. Nou menm nan lè a nou ka fè tout jounen an la, nou anvi yon bagay, nou anvi mari nou, nou pa di l anyen, epi li menm li al travay konsa. Nou konnen travay l al travay vre, anpil fwa l pa ale. Li ka al travay la, l fè yon jou nan semèn nan, li pa ale, l al kay yon lòt fi, pandan ou menm ou panse ke l al travay. Poutèt kisa? Yon seri de bagay ou pa ka ba li nan kay la, l al chèche l deyò. Lè konsa li pa, kòmsi se pa fòt li, kòmsi se pa vakabon, li vakabon, se ou k fè l vakabon. Se ou k fè mari w tonbo, se ou menm ki fè madanm ou tonbo. Paske gon seri de bagay timoun, fòk nou kòmanse retire yo. Wè gon pwovèb ki Ayiti, ki di konsa ke, kòman l di ankò, madan marye fanm deyò pi dous. Mwen menm, pwovèb sa pa pou mwen. Li pa pou mwen. Li pa pou mwen. I'm telling you guys, li pa pou mwen. Paske, mwen menm m pa ka di konsa ke madan marye fanm deyò pi dous. Sa k fè m pa ka di sa timoun, paske li valè ton w vle a timoun. Pa gen kesyon de bagay mwen menm, Ou konnen gason, m pa di konsa ke paske si w fè sa gason pa ka pa twonpe w, li pa ka fè yon bagay. Paske ou konnen gason e konsa e vant yo e lyon yo ye, vant yo pa janm plen. But pito ou fè l ke w pa fè l. Ok, mwen m pa kache di nou sa timoun. Si m konn pa pral gade videyo sa, mwen menm m fè tout sa m te kapab pou m e kòmsi toujou sa yon fanm te kapab fè. M pa kache di nou pou m aprann, konprann, pou m aprann moun k ap fè lanmou, yon seri de bagay m pa t konnen. Ok, pou m aprann. Ok, lè m di nou pou m aprann la, vle di pou m fè tout afè m, akonpli tout misyon m nèt. Kounye a, si moun sa a li menm l al nan fi deyò, se li k gen afè l. Pito nou bay mari nou tout plèzi ke n al bay yon ti bredjenn, yon ti vakabon deyò a, yon timoun ki pi piti pase nou, yon moun ki pi gran pase nou, bagay. Si nou bezwen yon bagay, timoun, mande l. Ou bezwen yon bagay pou mari w, gen moun ki ka nan yon relasyon yo wont mari yo, se yon sela. Mwen, m te konn konsa, m te konn konsa, menm Babi ankò fè m pa konsa ankò. But, m pa konsa, m di m renmen jan m ye a paske mwen fè tout sa m try, m try, m try, m try myself pou m kapab fè mari m plezi. Paske mwen, e pa sa k pral fè moun nan pa twonpe w la. Ok, men afè bagay n ap di madanm marye fanm deyò pi dous sa va. Ya, moun ki te poze kesyon pou mwen an, mwen se konsa m ye. Se konsa m ye, mwen pa yon moun ki kòmsi, ki, poutèt sa menm ke m ap fè yon videyo, m ap fè yon prank sou Babi, tout prank mwen fè yo nèt se reyalite lavi m yo. Pi devan n ap vin konnen m, pi devan n ap vin konn plis bagay de mwen, pi devan n ap vin konn kiyès ki Lumène nan, vrè vrè Lumène nan, kiyès ki li menm. Ya, se mwen menm, tout mwen menm sa. Se pa yon kesyon de m ap fè prank la, m ap fòse fè l. Nou ka wè lè m ap fè prank yo, mwen relax ladan yo. Se pa yon bagay m ap fòse fè paske se abitid mwen, se tout mwen menm sa, e konsa m ye. E konsa m ye. Babi tou e konsa l ye avè m tou. But, pa gen kesyon de fèmen anyen paske se konsa nou ye. Ya, apre sa, nòmal pou w fè tout afè w, ou fè tout afè w byen. Ou try the best pou viv yon best life, epi bò kote moun nan fè, an, panse la, kote ou ye a, e pa la l ye li menm, ou konprann se lòm. Poutèt sa gen de moun diferan k ap viv nan yon kay, e poutèt sa timoun, lè gen de moun diferan, e nou vini de moun diferan, nou se kè nou ki vin fè yon sèl, men an pansan, ou konprann, an reyaksyon tou, lè nou vin fè yon sèl, sa depan de konduit ou, jan w vin ye, sa kapab ale pli lwen. Ou konprann, gen moun ou konn wè moun nan bèl fanm, byen kanpe, bèl fòm, si epi li pa ka janm jwenn yon moun pou l fè menm yon 5 mwa. Li santi l ta mache ap peye yon moun pou l di bon, tanpri fè 2 mwa avè m. Konprann? Petèt li gon bagay nan li ki pa ka mache. Li gon bagay nan li ki pa ka mache, lè konsa se fò chita pou chita pou remind yourself pou di bon, kisa m dwe fè? Kisa m pa fè, kisa m pa fè pou try pou fè yo. Paske gen moun ki konn pa ka fè yon relasyon poutèt kisa? Poutèt moun nan, poutèt kisa moun nan pa ka gen yon relasyon? Kisa gason, anpil gason pa renmen, kòmsi gason, anpil gason pa renmen, kòmsi lè yo avèk yon moun, jan yo te wè moun nan premyè fwa, premyè reyaksyon, imaj moun nan te wè lè l te fèk rankontre w la, moun sa ta toujou vle menm imaj sa nan tout lavi l nèt. Ok, paske gen moun, lè moun nan te rankontre avèk yon moun, li te wè w, jan w te ye a, sa te atire l pou l te vin nan, pou l te vin sou do pye w, pou l te pale avèk ou. Epi, depi baw, pou! Apre Bondye menm pou moun sa fè yon pitit. Men depi moun nan fin fè pitit la, bon. M konnen m ap jwenn anpil like pou videyo sa, m konnen sa m pral di a la, m ap tann nou nan kòmantè a, m konnen tou, gen anpil moun ki pral dakò avè m tou. Si m gen yon bagay ou pa dakò avè l, di m. Ok, gen, e pa pou di konsa ke non se m pa di konsa, pou nou kite kòmsi, kòmsi pou ye, kòmsi moun nan, kòmsi ou one tout, kòmsi ou esklav pou tout bagay nèt, e pa sa li ye. Men, lè w nan yon relasyon, fò pa twò gen lespri nan relasyon. Fò pa twò majoritè nan relasyon. Kòmsi menm ke gason yo tou, se vre ou se chèf fi a. Ou pa dwe kòmsi twò mèt. Gen moun ki twò mèt. Ou twò mèt, ou twò chèf. E sa fè relasyon pa ka mache, ou twò chèf. Paske ou gentan fin konnen ou menm ki nan tèt, e nan tèt moun nan w ye, li dwe anba w. Nan yon sans ke, paske tout bagay gen mèt, anba lanmè a gen mèt, ou konprann? Nan forè a gen mèt, ou konprann? Nan peyi a, tout peyi, pou sa gen yon prezidan ki pou dirije pèp la, tout kote gen mèt. Menm nan yon fwaye tou, fò l gen mèt, ou konprann sa m di nou an? A vre di, si mari w di w yon bagay, ou kapab pa renmen l, ou pa fè l, ou kapab pale avèk li, di bon, m p ap fè sa konsa, men kòman l ye, pou sa w pa fè l, ou pa ta fè l konsa, bagay sa. Gen moun ki, moun sa, gen moun ki sanfou, Yon moun ki pa kè de anyen, kòmsi jan l pase, l pase, JPP. E pa konsa l ye, timoun. Sa vle di, lè w gen yon relasyon, fòk ou konn kòman pou w mennen l pou bagay li. Fòk w konn kòman pou w mennen l. Ya, e jan m di nou an, ya, moun nan ta toujou renmen wè menm flè a, menm moun li te wè nan 10 an avan, li ta toujou renmen wè moun sa. Gen moun ki pa, gen gason ki pa renmen kòmsi fi ap mache san soutyen nan kay. Poukisa w fè l? Li pap, lè l gade w yon jan, ok, ki fyète k ba gen nan sa? Pa egzanp, si ou fin fè timoun, ok, ou fin fè 2 timoun, ou pap janm panse sen w ap menm jan avèk lè l te, kòmsi, men ok, bon, lavi a tèlman se yon bagay ke ou pa ka konprann, menm ke w pa bay timoun nan sen, ou pa ba l lèt, kòmsi pou l pa mache. Paske lè w wè moun, lè w tande ou pote yon timoun, se tout kò w, e nan tout kò w ou pote l. E poutèt sa, mezanmi, I swear to God, dyab k ap fè moun touye moun tou ansent yo. Nou gen jijman wi timoun. Moun sa a gen anpil jijman pou l al pote paske li pa bon. Lè yon moun pote yon timoun, mwen yon pitit yo avè nou m ap pale ou ka konprann sa. Bon, lè yon moun gen yon timoun nan vant li l ap pote, tout kò l nèt pote l. E se nan tout kò l li pote l. Se poutèt sa menm ke w wè ou pa fè, ou pa bay timoun nan e kòmsi rale sen w, si nou dakò avè m, ban m yon like nan videyo a. Si ou pa bay timoun nan rale sen w, lè w fin fè timoun ou p ap janm menm jan w te ye avan. Never. Ou p ap janm menm jan w te ye avan. Poutèt sa, lè ou fin fè timoun ou sipoze ou konn se de pou, ou kòman ou mache, konn al tout kote, men lè w wè timoun nan se yon lòt bagay diferan, ou sipoze konn kòman pou mennen kò w, ou sipoze konn kòman pou aji, paske gason pa janm fin abitye a fi, yon wè wè la pa janm fin abitye a fi papa, se tout tan, e tout tan ou kenbe kò w, e tout tan ou kenbe menm frèch ou te konn, ou try the best pou bagay la di se vre, sitou moun Ayiti k ap gade m, bagay la vrèman di vre, gen moun ki franchman moun nan pa gen, pa ka achte yon savon, yon bagay, gen de pafwa. Men jan m ap pale, m pale nan yon sans ke pou kenbe kò, nan yon sans ou mèt te gen yon pou nou kòmsi kenbe tout nou menm nan kay, pa lage kò nou nan yon sans ke, mwen menm menm ke m p ap fè videyo, m ap fè videyo, okontrè lè m ap fè videyo, gen lè m p ap fè videyo, gen yon seri, m pa t ap janm ka filme m, m pa t ap janm ka filme m, paske jan m ye lakay mwen avèk mari m pa t ap janm ka filme m, paske lè w ap gade m w ap twouve w ap di bon, moun sa yo pa gen bagay, ou konprann sa m di w la? A vrè di, sitou anpil moun legliz tou, w ap wè kounye a menm pastè, e pa kounye a anpil fwa sa fèt, menm pastè oblije ap kouche avèk fidèl yo, ap kouche avèk jenn timoun. Yo pa jwenn sa yo bezwen nan men madanm yo. Paske moun nan gen nan tèt pa li madan pastè, sa k fè sa, li pa nan afè, pastè pa nan afè twonpe l ankò, l fin rive kote l prale a, li tou bout, lavi l ap tou fini a moun sa nèt. Non, m t ap gade, anndan legliz sa pa respekte. M pa bezwen di w pou anndan lakay ou, m pa bezwen di w pou yon moun kòmsi ki pa levanjil, n ap viv ansanm, de moun ap viv ansanm, nou pa levanjil pou di m konsa ke ou nèke nan kay la chak jou se lage kò w, konprann, se tout bagay, li pa bon. Li pa bon, kenbe kò w. Ok, menm ke w pa ou fè timoun, ou ranje kò w, ranje kanpe w. Lè w fè timoun se yon lòt fason pou gen. Okontrè, lè w fin fè timoun, jan w te konn ye avan, fò w try the best pou wè si w ta ka plis kenbe kò w toujou paske w gen yon pakèt bagay pou w aranje. Ou gen vant ou pou aranje. M pral voye nou al abòne avèk chanèl mwen an, lè m sonje la, paske m pa vle soti nan pawòl sa. M fè spò tou. Ok m pral voye nou al abòne avèk chanèl sa ou menm ki fanatik mwen yo pataje l tou an nou ann fè spò ansanm avèm pou nou wè kòman nou te ka kenbe kò nou deep kòman nou te ka kenbe kò nou an fit ok pou nou paske lè w fin fè timoun ou gen yon seri yon pakèt bagay ou gen yon pakèt grès ke lè w vè ou non menm ke w pa t yon gwo m petèt sa mwen m pa janm try pou m gra Chak fwa m wè m ap gwo, m ap gwo, m son ti, m fon pakèt bagay pou sa. Pase lè w, lè w, lè w pa gen rad sou ou, lè w kò nu devan mari w, li sipoze gen fyète nan tout ou menm. Ok, pase fyète, li sipoze gen anvi nan tout ou menm. Vant ou tout kote nèt nan ou menm. Pase moun nan li plis, E li plis eklate lè lap gade w avèk lè w gon yon kilòt sou ou kòmsi lè w gon yon bèl ti vès, yon bèl bagay sou ou, ke lè w toutouni nèt ok, li plis pran feeling ladann konsa lè lap gade kòmsi nan anvi ale nan anvi al wè sa kap fè l pè a. Sa vle di si w nèk fè timoun vant ou lage prip ok, tete w fè yon bò prip anba vant ou, vant ou menm fè yon bò devan pou, bouda w antre nan devan pou, kote bèlte a ye la, kote bèlte a ye la, epi lè moun di ap, malerez, malerez, malchans pou yo moun sa ap tonbe ap gade yon videyo, bèl fanm, gade sa w la nan wout li wè yon bèl moun k ap pase, ou li wè yon bèl moun k ap pase, kounya ou menm kisa w pral fè, ou pral di woy, mari m tonbe, mari m kite m, non, se jan w ye a. Pa just lage kò nou. Detan n ap viv, toujou try pou nou kenbe kò nou di. Kòman w wè mwen menm, m pa kòmsi, ou p ap janm wè kòmsi men sa, pa egzanp, ou wè menm, ou p ap janm wè kòmsi sa, ou wè m ap fòse l pou l desann. Ou p ap janm wè kòmsi lè m ap mache sa ap souke. Konsa, non. M ap try, m try pou m wè l pa bon, m wè l pa bon lè m ap gade moun. M wè l pa bon lè m ap gade moun. M try pou m pa konsa. Ou konprann? M try m pa konsa, m fè spò tout bagay, m pa konsa. Sa vle di pou n toujou nan kò nou, nan tout jan nou ye pou nou fè mari nou plezi. Ou menm tou pou fè madanm ou plezi. Se konsa timoun pote videyo sa, m panse l ap enteresan. Avèk tou pou nou fini, timoun pou nou fini. E m konnen gen moun ki pral ekri m nan kòmantè a pou di m kisa w te panse de videyo sa m fè a. Èske ti videyo a m pote pou nou an, nou pran yon konsèy ladan l, ok? Nou pran yon konsèy ladan l. M di nou sa timoun, ouvè bay mari w. Pa kite l al nan videyo. M pa di w pa kite, se pa sa w pral fè a ki ka fè l pa ale. Se pa sa w pral fè a ki fè l pa ale, men pito w fè tout sa ou konnen ki ka fè l gen krent pou l pa ale a. Ok? An nou retire bagay slogan ki di konsa ke madanm marye fanm deyò pi dous la. Sa pa ka antre nan papòt kay mwen, vwa pou l ta antre nan salon kay mwen. Bagay sa pa ka antre vre. Li p ap ka antre vre. Afè bagay sa p ap ka antre. Yeah, se konsa. Se konsa. M try tout best mwen. Tout sa m kapab pou mwen kenbe kay mwen menm, m pa mete afè mete bagay gwo rad, bagay long sou mwen, m pa nan bagay konsa. M gon jèn gason nan kay mwen m ap jere, m pa gen bagay konsa. Ok, se tout mwen menm se mari m. Mwen tout mwen gon moun m ap jere nan vi m. E menm jan tou gon relasyon w ap jere nan vi w. Anpil fwa fwaye nou kraze, nou koz sa epi n ap kriye aprè, n ap mande konsèy aprè. Se son zanmi ki ka paske ou nan fwaye a, kisa w ap fèmen ankò? Ou nan fwaye a, ok? Si, oh, also, si gon moun ki ta bezwen m fè yon prank, yon videyo sou Barbie, voye yon konsèy ban mwen nan kòmantè nou an. Si nou ta bezwen m fè yon prank sou Barbie, nou ka ekri m pou nou di m ki prank pou m fè. Timoun nou ka di m konsa ke ki prank pou m pote pou nou tou. Ok, m pa gen pwoblèm avè nou. Nou ka di m konsa ke ki prank pou m pote pou nou tou. M ka M ap pran l, ok. Gon seri de videyo, si nou wè m ta dwe fè l, nou wè m poko fè l, li poko rive sou nou. Si ou menm ou konnen l deja tou, ou ka voye l ban mwen, se yon fanmi nou ye. Ok, se yon fanmi nou ye, so, mwen pa gen pwoblèm avèk pèsòn. Ok, mwen prè pou m tande, ok, mwen prè pou m tande. Si w wè m ta gen yon videyo m ta dwe pote, m pa pote l, ou kapab di m konsa, bon, e li menm m ta renmen w fè videyo sa, m ta renmen w fè prank sa, m ta renmen w fè sa sou paj la. M pap gen pwoblèm avè nou, m ap vin avèk li pou nou. Aprè sa, e se jan m di nou an timoun, m konnen videyo sa, moun ki pral gade la, ban m yon like nan videyo a, pa bliye abòne avèk chanèl la, pa bliye pataje videyo nou yo, pa bliye like, pa bliye voye l ba yon zanmi w, paske nou konnen E men anpil chay pa lou menm jan avèk pwovèb. A la pwochèn, babay.